Nou vle di bonswa, bonswa a nou tout k ap swiv nou pa bò isi, kòm nou konnen nou menm nou nan leta de Massachusetts, nou nan vil ke yo rele Boston an, e òganizasyon ke nou ape dirije a rele IFSI, ki se Immigrant Family Services Institute. So, nou konnen ke djòb pa nou se enfòme kominote an, sitou o nivo de imigrasyon, e ba yo tout update ki genyen pou ke nou kapab pran de desizyon ki kapab ede nou. Nou konnen, nou menm pa bò isi nan IFSI, nou la pou nou wè anpil moun posib kapab pran avantaj de pwogram Biden, parole la, Biden administration mete deyò a, ki pèmèt ke moun kapab antre de manyè rapid isi nan Ozetazini. Donk nou konnen gen anpil kesyon, anpil kesyon k ap poze maten, midi, swa sou pwogram nan. E nou fèk antre la, se nan yon meeting nou soti egzakteman avèk depatman sa ki rele USCIS lan, ansanm avèk depatman Homeland Security, yon fason pou nou te kapab poze kesyon. Paske youn nan bagay nou toujou di yo, nou vle ke w pran enfòmasyon an de sous sûre and de sous dirèk. Paske nou konnen anpil moun ki bezwen fè sansasyon, y annik dòmi, yo reve, epi demen si Dye ve, yo met yon nouvèl deyò a e tout moun kwè nouvèl la. Donk se sa k fè nou pran tan nou anvan n vin kote w pou nou si ke nou ba w enfòmasyon ki verifyab, ke nou pran de sous sûre. Premyè nouvèl ke nou gen pou n ba w jodi an, se ke kòm nou te di w, pwogram nan ap kontinye. E nou tou di tout moun, pa enkyete yo de kesyon lawsuit ki fèt against pwogram nan. Nou sot nan reyinyon la avèk USCIS, nou mande yo konbyen tan yo panse ke pwogram sa pral dire. Yo di jiska nouvèl lòd, yo genyen pou yo bay 30 000 viza a kat peyi yo chak mwa, jiskaske gon nouvèl dispozisyon ki pran. Tanke pa gen yon nouvèl dispozisyon, y ap kontinye avèk pwogram nan jiska nouvèl lòd. Se sa k fè nou toujou ap ankouraje w, ou menm k ap tande, ou menm k ap swiv, ou menm ki ta vle sponsorize yon moun, n ap ankouraje w pou w fè l pou nou. Fè l, fè l, paske nou konnen peyi nou an difikilte, peyi nou gen pwoblèm, e si w la w pa bò isi, ou ka ede yon moun ann Ayiti, tanpri, tanpri souple fè l. Fòk mwen di nou gen plis de 2000 demand moun k ap mande nou pou nou ede yo pou ke yo kapab vin sponsor. Se sa k fè si w pa bò isi, ou gen yon estati legal, ou gen yon ti djòb w ap fè, ou gen yon ti kanè bank, kèlkeswa sa w genyen ou kapab aplike. Youn nan kesyon ke yo sot poze nan meeting avèk USCIS la, se konbyen kòb pou w genyen. Yo klè sou sa. Pa gen ankenn guideline espesifik ki di fòk ou gen 10 000 dola labank, 5 000 dola labank ou whatever. Yo di w sa ki genyen se ke kèlkeswa sa w genyen an, dans la mesure ke w gen yon mwayen, ke se yon travay ke w genyen, ke se yon biznis ke w ap fè, kèlkeswa sa w genyen an, mete l. E si genyen sa k rele poverty guideline lan, lè w gade poverty guideline lan, sa vle di ke anpil nan nou menm kalifye pou nou rantre pli de 2 oubyen 3 moun. Sa vle di ke kisa sa vle di? Sa vle di ke w kapab ranpli pou moun, ou pa bezwen enkyete w de kanè an bank ou, yo pa expect ou, se sa yo di klèman, yo pa expect ou pou gen 100 000 dola labank, yo pa expect ou pou gen 10 000 dola labank. Sa w genyen an, itilize l, depi w gen yon lèt de travay oubyen yon lòt papye ki montre ke w gen yon sòt de asset, itilize l. Epi pa bliye ou pa oblije fè aplikasyon an pou kont ou. Sa vle di ke lè w ap fè li, si w santi ke w bezwen yon ti sipò, ou kapab mande yon lòt moun ede w pou w kapab fè l. Sa se yon kesyon ke nou te bezwen klarifye, paske nou tande anpil moun ap pale de kesyon m pa gen anpil lajan labank. Yo di pwogram nan pa fè ankenn demand ki di ou oblije gen lajan labank. Ok? Donk ou menm ki la k ap tande ki ta vle sponsor, nou vle reasire w. Sa ki enpòtan se mete aplikasyon an in avèk sa w genyen an. Epi au fur et à mesure ou gen lòt dokiman ou ka mete. Pa egzanp, gen anpil moun k ap tann lèt bank lan. Ou pa bezwen tann lèt bank lan pou mete aplikasyon an. Paske lè w fin mete aplikasyon an, ou genyen opòtinite pou w ale pou upload lòt dokiman. Sa vle di ke lè w resevwa lèt an bank lan, ou kapab ale ou ajoute l. Si w ap tann yon lèt ki pran twòp tan, ou mèt mete aplikasyon avèk sa w genyen an, epi au fur et à mesure ou kapab ale mete plis dokiman. Lòt kesyon ke yo te poze jodi an, se sou kesyon de moun ki anba zaj yo, ki gen mwens ke 18 an. Dènyèman, yo te di ke fòk timoun nan gen yon lòt moun ki se sa k rele yon gadyen ki pou kapab vwayaje avèk li nan mitan menm pwogram nan. Jodi an, yo vini avèk yon lòt ide ke yo pral konfime avèk nou trè byento. Ou menm ki paran ki isi, ki gen yon estati legal, si ou aplike pou pitit ou avèk yon lòt moun, paske ou pa ka aplike pou pitit ou pou kont li, pa bliye, fò gen yon lòt adilt. Men si w pa gen papye, sa ke nou rele legal guardianship lan, ou pa gen papye sa, e ke w gen mwayen pou vwayaje, ou gen dwa pran randevou avèk moun yo airport, antanke paran ou ale, ou al pran timoun nan pou retounen avèk li. Sa a se yon bagay nouvo ki pa t la e ke se nan batay, paske nou tande anpil paran gen pwoblèm, se yon bagay nouvo ke y ap ajoute. Trè byento y ap konfime ke si ke ou gen timoun ou k ap antre avèk yon moun, paske ou pa ka fè aplikasyon pou timoun nan pou kont li, ou oblije fè l avèk yon lòt moun, e ke ou gen mwayen pou ke ou menm antanke paran oubyen legal guardian, ou kapab vwayaje pou ale chèche timoun nan. Donk, anpil nan klarifikasyon ke nou t ap chache yo, nou jwenn yo jodi an. Gen anpil moun k ap mande, èske pwogram nan se yon pwogram lotri? Sa sa vle di yon pwogram lotri? Yon pwogram lotri se yon pwogram ki ba w, pa egzanp la, ou gen yon baskèt, epi ou mete tout aplikasyon yo ladan l, epi ou pick one oubyen two oubyen three. Èske se yon pwogram lotri? Yo reponn absoliman non. Pwogram nan pa yon pwogram lotri, se yon pwogram tout moun ki aplike, dans la mesure que yo montre ke tout sa yo bezwen an, yo genyen l, tout moun sa yo, e se yon gwo konfimasyon pou ou menm k ap tann, tout moun sa yo sipoze nòmalman resevwa papye de travay paske li pa lotri, paske nou tande anpil moun di èske se lotri. Mentnan sa yo di se ke yo gen anpil dosye ki te la avan ke yo oblije ap balanse bagay yo pou yo wè konbyen y ap bay pa rapò avèk chak state yo e konbyen y ap bay pa rapò avèk chak endividi. Se sa k fè yo di w si w poko resevwa repons lan, pa dekouraje, y ap vini jwenn ou trè byento. E youn nan bagay nou mande, nou mande pou yo ban nou contact person, yon moun ke nou ka rele epi pou nou di yo pou yo ban nou update sou pwogram nan. Konbyen moun ki antre, ki ayisyen, pa rapò avèk lòt gwoup yo. Paske sèt fwa si nou pa vle rete dèyè, nou pa vle pou ke tout lòt moun ap pase epi nou pa rive jwenn li. Se sa ke n ap batay pou ke nou asire ke nou genyen ase enfòmasyon ki pou pèmèt ke nou kapab jwenn sipò ke nou bezwen an. Dènye bagay ki enpòtan, sitou pou moun ki sponsor yo, dènye bagay ki enpòtan se ke yo di ke pa bliye lè ke ou antre, ke se Kiba, ke se Ayiti, pa bliye moun sa yo gen aksè avèk benefis ke m te di deja a. Sètadi ke yo ka aplike pou kesyon asirans, yo ka aplike pou kat travay, yo ka aplike pou sa ki rele DTA. DTA a se benefis sosyal, si se yon fanmi, li gen aksè a food stamp, si se yon endividi, li gen aksè avèk sa ki rele cash assistance. Sa vle di ke moun sa yo k ap antre an, youn nan bagay y ap fè rapido presto, se ke yo pral aktive trè rapid kesyon kat de travay la. Paske youn nan bagay nou di yo, se ke lè moun nan antre, nou bezwen ke moun nan kapab ale jwenn yon djòb rapid rapid pou ke moun nan pa oblije yon fado pou moun ke l antre lakay li a. Yo di m pwogram sa a, se youn nan premyè fwa ke y ap fè li, y ap fè tout sa k posib pou ke kat travay lan vini jwenn nou rapido presto. So, mwen di nou tout sa, se pou moun ki still ta renmen aplike pou yon moun, men ki pa si de pwogram nan. Donk, mwen di w mwen p ap pale avèk ou si ke m pa gen enfòmasyon de sous sûr. Depi moun nan antre, osito ke moun nan rantre an, li gen dwa ale nan nenpòt ofis sa nou rele ORR yo. Se ofis ki responsab kesyon refijye oubyen sa ki rele resettlement yo, oubyen ou vin nan non-profit organization menm jan ak IFSI, epi y ap ede w ranpli pou yon seri de benefis ke moun nan gen aksè a li menm. Sa vle di ke ankò yon fwa, m pa ta renmen ke ou bay tèt ou twòp pwoblèm pou panse ke moun nan pral vini e ke moun nan pral desann lakay ou e ke moun nan se yon loud responsablite li ye pou ou. Mwen ta renmen ke w konprann ke moun nan p ap lage pou kont li, moun nan ap jwenn sipò ke l bezwen pou ke li kapab avanse. Jodi a, youn nan bèl bagay ke m ta renmen pataje avèk nou, nou gen yon gwoup moun ki nan sal la, m ta renmen ke nou vire kamera a. Nou gen yon gwoup moun e n ap bat yon gwo bravo pou moun sa yo. Se de, ann ale, ann montre, ann montre, se de moun ki rantre, ki fèk rantre. Tout moun sa nou wè la yo, se de moun ki fèk rantre nan pwogram sa. E sa se yon ti ponyen ke nou montre w la. Paske nou gen plis d'une trentaine de familles ki deja rantre nan pwogram sa. So, jodi an, nou te vle non sèlman resevwa yo, akeyi yo, felisite yo, men osi nou te bezwen ba ou ou menm, paske nou te prezante w dènyè fwa de moun. Nou konnen gen anpil moun ki te pale, se pa vre, moun yo pa antre vre. Men guess what? Jodi an, twa ka moun ki la yo, se de moun ke nou jwenn, ki jwenn sa k rele repons rapid. N ap jis pase rapidman, mande yo yon ti kesyon, konbyen tan pwosesis la te pran pou yo menm, jis pou n kapab fè w wè ke lè n ap pale, nou p ap pale an ven, nou p ap pale just pou n pale, nou pale sou bagay ki reyèl. Rapido presto, konbyen tan pwosesis la te pran w? 4 jou. 4 jou. Sa di w annik mete l, ki jou w te mete pa w la? Mete, m pa raple m paske se matant ki te mete pou mwen. Ok. Men 4 jou apre, m ale m jwenn 2 mesaj. 4 jou apre ou jwenn 2 mesaj, epi nan konbyen jou ou vini? M vini nan yon semèn. Nan yon semèn ou vini. E bò kote pa nou, konbyen tan li te pran nou pou nou te kapab vini? 14 jou, 14 jou. Epi nan konbyen tan nou vwayaje? Bon, apre 2 jou. Apre 2 jou. Kote nou jwenn li an, nou pa jwe. Menm kote a nou jwenn li an, nou ansanm, pa vre? Wi, nou tou lè twa. Nou tou lè twa ansanm, ok. E bò kote pa w, konbyen jou li te pran w? Yon jou. Wow, yon jou! E kijan, kilè w rantre? Mwen jwenn li, yo fè l 31, epi m jwenn li premye, epi m antre le 9. Wow, enben ou te pran bon tan wi anvan w rantre. Ou te pran yon ti chans, ok. E bò kote pa w? On sèl jou. On sèl jou tou. Ok, èske nou sa gen, èske sa kapab di ke gen moun ki jwenn li rapid, gen moun ki jwenn li avèk yon ti. Bò kote pa w, konbyen jou? 15 jou. 15 jou, 15 jou. E nan konbyen tan ou vini? Nan 5 jou. Nan 5 jou. A vle di ou te fè yon ti rete kanmenm, pa vre? Nou ansanm, pa vre? Wi. Ok. E bò kote pa w? Oh. Se parèy. Oh, se parèy, ok. Konbyen jou? 15 jou. 15 jou, 15 jou. Ok. E nan konbyen jou ou vini? 5 ou 6. 5 aprè. Ok. Sa vle di kisa? Sa vle di ke gen moun ki jwenn li rapido presto. Nou tande success story a, nou te jwenn youn ki te rantre nan 4 è de tan, li te jwenn pa l la. Nou jwenn isi an, gen moun ki 15 jou, gen moun 4 jou, gen moun ki 2 jou. Guess what? Bò isi an, nou gen yon gwoup moun ke nou te aplike pou yo. Nou te pami les premiers ki te aplike, ok, depi nan 11 janvye. Se jodi a, pandan ke nou nan reyinyon avèk USCIS, n ap di USCIS, sa k ap pase konsa? Paske se pa jodi a nou aplike pou moun yo, epi moun yo pa reponn, epi guess what? Menm jodi an, repons lan tonbe. Sa nou vle di w, se ke ou menm ki mete aplikasyon, ki poko jwenn repons, n ap mande w pran yon ti pasyans, paske yo mande nou, yo di n lè w remete l ankò, li pa ede w. Pran yon ti pasyans, n ap batay chak jou pou yo ban nou egzakteman sa k ap pase. Paske se youn nan bagay ke nou mande, nou di yo, fò yo fè n konnen sa k ap mache, sa k p ap mache pou ke nou kapab rive ede plis de moun posib antre pa bò isi, paske nou konnen ke bagay la pa fasil. An nou aplodi ankò tout moun sa yo ki la. E nou konnen Zoom ou toujou gen kesyon, n ap tann kesyon yo yon fason pou ke nou kapab ede klarifye. E ou menm k ap tann sponsor, e djòb pa nou se chache sponsor. N ap chache toupatou. Dènyèman, Welcome US, ke nou te voye anpil moun sou li. Malerezman, osito ke website la ouvri, menm tèlman gen moun k ap tann, e yo gentan fèmen l menm kote an, yo pa t rive kapab jwenn li. Men sa nou vle di w, se ou menm ki ann Ayiti, fò w mete w prè. Mete w prè, sa vle di kisa? Fòk ou gen paspò ou prè. Ok, epi fòk gen yon email ki mache, se yon fason pou kote w jwenn yon sponsor a, pou omwen ou kapab voye paspò w la ale. N ap batay pou kesyon paspò la jiska mentnan, paske nou ta renmen ke gouvènman ayisyen an fè yon jan pou ke li ba nou sa k rele yon so ki pou pèmèt ke moun yo ka rantre menm si paspò la ekspire. Paske nou pa ta renmen paspò fè anpil moun pa ka rantre. So, an nou kanpe la epi n ap tande kesyon ke nou genyen nan asanble a. Kesyon mwen genyen se ke gen moun ki di ke imedyatman ke ou kalifye, si w gen yon pitit, ou tou kalifye avè l, menm si yo pa aplike pou li. Non, pa gen sa ditou. E kèlkeswa aplikasyon w ap fè a, menm si ti bebe a te gen 2 jou, fò w fè aplikasyon an pou paran an, fò w fè aplikasyon an pou timoun nan. E timoun nan p ap ka vin poukont li. Se sa k fè ke li enpòtan pou lè w ap fè aplikasyon, si w gen ti bebe, ou gen yon timoun ki under, ki anba 18 an, fòk ou gen yon adilt ke w ranpli avèk li. Kounye a, sèl sa ke nou sot batay la, ke yo di n ki pral mache trè byento, se ke pa egzanp, an nou di ke ou pa ka jwenn papye sa k rele legal, e yo gen yon papye ki di guardianship, kòman di guardianship, pou gade timoun nan, kòm sa di ou responsab timoun nan, egzakteman, si w pa ka jwenn papye sa, e ke paran sa ki te ranpli pou timoun nan avèk moun ki ann Ayiti an, yo di kounye a paran an kapab deplase. li kapab al pran timoun nan vin ansanm avèk li, avèk lòt moun nan. Men ou pa ka, pa gen kesyon de youn pase ba lòt. Pwogram sa se chak grenn moun ki pou fè l de maniè endividyèl. E youn nan bagay ke m ap di tou, se ke yo bay priyorite a la famiy. Jodi ankò, yo relanse menm bagay la. Paske nou tande gen de moun k ap sponsor, yo di, oh wi, m ap pran mesye a sèlman, m p ap pran madanm. Si w pran mesye a, ou kite madanm nan, se kòmsi w pa fè anyen. Ou konprann? Paske lè mesye a vin la, sa k pral pase? Ou pral fè mesye a chagren, lè fini, ou konprann? Li pral oblije travay pou voye lajan an Ayiti. Alò ke menm aplikasyon ou fè a, li valab pou tout fanmiy lan. Sa vle di ke si w ap fè yon aplikasyon, gen manman, papa, pitit, li pi bon ke w pran tout fanmiy lan paske y ap tou pran yo tout ansanm. Yo p ap pran youn pou yo kite yon lòt. Donk, pa fè erè di konsa ke w pa gen ase de resous epi w pran yon sèl, ou kite rès yo dèyè. Paske se pwoblèm w ap bay tèt ou plis. Paske lè yo tout antre ansanm, yo kapab met tèt yo ansanm, yo travay pou ke yo kapab rive genyen yon bon meyè, ale mye. Alright? Ki lòt kesyon nou genyen? Nou reponn. Gen moun ki di yo gen pwoblèm avèk aplikasyon CBP One nan. Yes. Ou a ki gen moun nwa, èske moun sa yo blake nan nou kite? Ok, nou fèk adrese sa. Pou nou menm k ap tande la, nou vle klarifye pou ou. E again, se sa ke nou di w, lè n ap ba w enfòmasyon, nou oblije al lasous pou nou konnen sa k pase. Nou tande anpil, anpil difikilte avèk CBP One nan. Fòk nou fè w konprann, se ke gen de òganizasyon totalman diferan. Ou genyen USCIS, kote ou mete aplikasyon an, epi ka pral di w si ou non yo pral voye apwouve w lan, epi ou gen CBP One nan ki se yon totalman diferan òganizasyon. Yo menm se kòm se yo menm ki responsab pou yo fè app la, pou yo fè rès paperwork la, kòm di w yo travay pou USCIS. Malerezman jodi an, yo pa t nan meeting lan, men yo pwomèt mwen ke next meeting lan y ap vin avèk yo, yo pran tout doleyans yo. Yo pran tout doleyans yo pou yo kapab konnen ke CBP One nan poze twòp pwoblèm spesyalman pou kominote ayisyèn nan. Donk yo pran doleyans yo, yo pral pote l ale yon fason pou yo kapab wè gen amelyorasyon. E youn nan bagay yo di nou, depi nou wè yon pwoblèm, yon bagay pa mache, fè yo konnen, y ap twò kontan pou ke yo kapab rezoud li. Genyen lòt enfòmasyon kòmkwa sou 30 000 moun nan, Ayisyen jis dèyè ladan yo, yo pa distribye de manyè ekitab. Sa ou di? So, nou poze kesyon sa a anpil anpil, e se pa mwen menm sèlman, gen anpil moun ki te nan meeting nan ki poze kesyon an, yo pa vle reponn kesyon an ditou. Yo rete lwen l, yon fason pou yo di wi, pwogram nan se sèlman 6 semèn. Paske, pa bliye, pwogram nan pa la lontan. Pwogram nan sèlman gen 6 semèn. So, piske se 6 semèn sèlman pwogram nan ye, depatman ki responsab kesyon e data yo pa t la, yo pa kapab ban mwen. Men m di yo, listen, mwen bezwen konnen konbyen Ayisyen ki rantre pa rapò avèk konbyen lòt nasyonalite yo, paske si n ap pale de ekite, fò m make sure ke nou gen enough Ayisyen, menm jan gen Venezyelyen, menm jan gen lòt gwoup yo, fò n gen enough. Sa vle di ke, osito ke m jwenn enfòmasyon sa a, gen anpil enfòmasyon k ap sikile deyò a, m pa ka jistifye yo paske yo menm pou kont pa yo, yo pa kapab ban mwen l. Sa vle di ke m ap tann ke yo ban m enfòmasyon yon fason pou m kapab si ke men kote done yo ye pou ke si pou n al batay, pou n al batay, paske nou bezwen batay pou ke si gen 7000 viza e ou di mwen travel authorization ki bay pa mwa pou chak nasyon yo, pou at least nou gen 7000 nou yo. Dènyè fwa yo te voye di m se te 2000 nan mwa janvye a. Sa vle di ke nou te reyèlman behind, but n ap still tann pou nou jwenn egzakteman konbyen yo bay pa chak gwoup. E nou di fòk ou aplike. Paske si w pa aplike, kounye a y ap tou pran eskiz sa a pou yo di non, e pa fòt mwen. M bay 2000 paske se 2000 ki aplike. Se sa ke nou envite w pou aplike, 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 aplike. E yon lòt ti bagay pou m vle di, ou menm ki aplike, pa egzanp, nou tout ki la, pa vre? Nou aplike, moun pa nou yo antre. Guess what? Si nou vle remete de twa lòt moun nan dosye nou, nou kapab fè sa. Sa di ke yo pa limite w an nonb de moun ke w kapab aplike. Sa di ke ou fè premye pa a dabò, moun sa yo antre. Mentnan, si genyen de twa lòt ti fanmiy ke w te panse avèk yo, ou pa t si, kounye a w ta vle mete l, ou mèt mete l. Ou gen dwa chèche yon lòt sponsor ki pou co-sponsor avèk ou, men lefèt ke w deja nan sistèm nan, ou mete l, sa vle di ke se yon lòt chans ankò ke w kapab increase moun, nonb de moun ke w kapab sponsorize. Yes. M t ap di yon bagay kòmsi si w pran aplikasyon, An nou fè yon ti silans pou n ka tande. Si w pran aplikasyon, si w pran fanmi, bon, konnen Ayisyen ap pale, yo twò pè, konprann? Ou fè youn, de ansanm, men yo tout gen menm siyati. M pa, ki pa pran mesye a. Èske yo menm y ap ba ou, y ap ba l, menm si ou fè erè a, ou voye grenn pa grenn, èske gen manman pa, manman de pitit, èske y ap bay yo ansanm? Non. E pa, ou pa ka voye, ou pa ka fè aplikasyon an gwoup. Se yon e grenn pa grenn ou oblije fè l. Menm si w ap fè l pou kat moun, manman, papa, chak grenn. Jou, 2 jou pran. Non, sa pa fè anyen, sa pa fè anyen, sa pa fè anyen ditou. Paske pa bliye, nou menm tou se sa nou fè, pa egzanp, lè nou kòmanse aplikasyon an, nou gen dwa kòmanse l nan wikenn nan, paske lè sa nou te gen yon ti tan. Epi nou pa gentan fini l. E se jis madi, mèkredi nou fini. De lòt moun yo, nou t ap ajoute yo, nou ajoute yo aprè. Men lè, sa ki bon, se ke lè y ap reponn, yo tou reponn tout fanmi lan yon sèl kou. Se sa k fè ke si w te mete yon moun jodi an, ou konprann, 2 jou aprè ou vle mete yon lòt moun, ou gen dwa ale ou mete lòt moun nan. Ou konprann? Sa vle di ke pa gen pwoblèm pou sa. Nan menm pwoblèm ki gen avan, m pa wè pou pale, tankou Ayisyen, se Ayisyen k ap kraze Ayisyen. Wi. Nan sans nou di lan, moun nan ka fè bagay la wi, men y ap fè l pè. Wi. Konsa, se pa yon 10 000, 15 000, jan w di an la. Upload lan, li pa kòmsi, èske si moun nan marye, pou m rele Moïse, sè m nan siyen deliva l, èske li menm, fò m gen yon pwouv ki fè konnen ke. Non, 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 pa bliye, pa bliye pwogram nan, ankò yon fwa, men e sa ke m bezwen klarifye l pou nou. Pwogram nan, ou kapab sponsor nenpòt ki moun, li pa bezwen fanmi ou. Men sò li ye. Li pa, se sò li sò. Li pa, they don't care. They don't care. They don't care. Paske pa bliye, ou ka, mwen menm mwen sponsorize moun. Moun sa yo pa gen okenn lyen de fanmi avèk mwen. Mwen jis sponsorize paske m konnen moun sa yo nan le bezwen. Sa vle di ke ou pa bezwen se yon manman, se yon papa, se yon sè, se yon frè. Ou ka sponsorize nenpòt ki moun. As a matter of fact, yo ban m yon istwa ki bò ke gen yon moun ki aplike pou tout fanmi li, epi gen yon dam k ap travay nan kay lan ansanm avèk yo, epi yo di bon, piske y ap fè pou tout fanmi lan, nou mete dam nan. Yo, premye moun yo reponn, se dam yo k ap travay nan kay la reponn. Se aprè yo reponn rès yo. Se pou montre w ke pa genyen ankenn kesyon, egzakteman, pa gen kesyon de fanmi. Ou pa bezwen worry about last name. Paske pa bliye, pwogram nan se sa k rele yon finansye, yon sipò finansye. Ou jis bezwen montre ke w gen ase sipò finansye pou pèmèt yon moun ki rantre. E lè moun nan rantre, mwen di n sa ankò, m ap redi l ankò pou moun k ap tande, moun nan pa oblije vin desann lakay ou. Moun nan kapab ale nenpòt kote ke l jwenn pou l ale. Paske anpil nan nou menm panse ke lè moun nan antre fòk se lakay nou pou l vini. Absoliman non. Aktyèlman la nou gen de sponsor, sponsor yo se etranje ke yo ye. Yo pa konn Ayisyen yo ditou. Sa vle di ke yo pa gen okenn rapò, sèl sa yo genyen pou yo fè se mete aplikasyon an pou moun yo. Men yo pa bezwen konn anyen de moun nan ditou. Sèl bagay mwen menm pou m fè antanke devwa, anvan ke mwen bay, mwen konekte yon moun avèk yon sponsor, fò m make sure ke m pale avèk moun nan pou m konnen èske moun nan gen yon kote pou l ale. Paske youn nan bagay ke yo pa vle, yo pa vle pou moun nan vini, pou moun nan al nan lari, pou l pa gen kote pou l abite. Se sa ki pi enpòtan. Men lè w sponsorize yon moun, moun nan pa bezwen vin desann lakay ou, e si w pa deside pran responsablite nan lamezi ke moun nan gen yon kote l pral desann, e ke li jwenn mwayen li genyen travay e papye pou travay li, li jwenn benefis yo, asirans e aksè a cash pou sèten, food stamp, ou pa oblije pran ankenn responsablite sou do w. Yes. Gen anpil moun ki vle aplike pou yon moun, but le fait ke yo tande sponsor, pou parene moun nan, yo panse ke si moun nan vini se sou kont yo a 100% li prale, konsa sa moun nan fè yo responsab. Èske w ka mete yon ti jan Yeah. So, pi klè pou moun yo Exactement. ki pa vle fil pou moun akoz ke yo panse ke moun sa pral yon fado sou yo? Tande, tande. Nou nan yon peyi ki bò ke depi w gen 18 an, ou adilt, ou responsab akt ou. Nou te vini avèk yon seri de avoka dènyèman. Just pou nou safe, pou nou adrese kesyon yo. Si yon moun ou antre yon moun, demen si Dye ve moun nan deside fè yon krim, guess what? Ou pa gen anyen pou wè avèk sa, paske moun nan se yon adilt li ye. Se zak pa moun nan ki pral swiv li. Donk ou pa gen pou pè de e si moun nan vini li fè yon krim, e si moun nan di, tèlman gen e si, e si, e si, guess what? Jou pase, semèn pase, mwa pase, epi Ayisyen pa ka antre. Frè m ak sè m yo, m ap di nou tanpri, m pa t ap vin kote nou pou m pale avèk nou si m pa t si de sa m di nou an. Lè moun nan rantre, sèl sa mwen mande, e mwen bezwen si, fò nou asire ke moun nan gen yon kote l pral desann. Men moun nan pa oblije vin desann lakay ou. Dayè, adrès pa ou avèk adrès pa moun nan pa nesesèman menm bagay ditou, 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 ditou. E zak moun nan se zak moun nan paske moun nan se yon adilt ke li ye. Se timoun piti yo, yes, m ka konprann se yon timoun piti, vini, etsetera, ta gen yon bagay yo ka rele manman, yo ka rele papa. Men yon adilt ke w envite, guess what? Adilt lan rete yon adilt, ak adilt lan se ak adilt lan. So, sispann monte baryè, montay pou n anpeche nou fè travay ke nou gen pou fè a. Paske lè moun nan vini, kòm mwen di, yo fèk sot eksplike nou la, yo prale fè pwosesis de kat de travay la ale rapid pou moun nan ka jwenn djòb. So, sèl sa w kapab fè, kòmanse chache travay pou moun yo. Anvan menm moun yo rantre. kòmanse chache travay pou yo, paske nan lespas de 2, 3 semèn, moun nan jwenn papye travay li, l al travay, kounye a la ou lib. Ou pa oblije pè paske ou panse ke se yon responsablite l ap sou do w. Fini apre sa. E gen nan, ann ale nan ti pwen legal, kote ke nou konnen yo te file yon, yo pa file yon injunction, kòmsi eseye kanpe pwogram nan. Gen moun ki di, bon, yo pral kanpe l, yo p ap file ankò, se yon gaspiyaj de tan ke l ye, san yo poko menm konn sa k ap rive. E menm si yon jij federal ta di, bon, fè yon kanpe sou, but moun ki nan pipeline yo, y ap pwosese kanmenm, right? Non, premyèman, men sa m di, a Miss Clara, men sa m di, premyèman, se ke jiskaske, jiska nouvèl òd, ok, pwogram nan rete aktif. Pwogram nan rete valid, pa gen anyen ki chanje nan pwogram nan. Donk, se sa m ap di w, se pwoblèm sa k genyen. Poko genyen desizyon ki pran kont pwogram nan, pa vre? Sa vle di pwogram nan ap mache. So, si pwogram nan ap mache, fè devwa w. Ranpli aplikasyon an. Pa sispann ap di e si, e si, e si. Bon, gen moun k ap poze kesyon, tande, men poukisa w pa vle ranpli wi? E aprè 2 zan? Mezanmi, come on! Aprè 2 zan, èske sa depann de ou menm? Sa k depann de ou menm, se jodi a, pa vre? Se jodi a, le présent, se sa k depann de ou menm. Sa k ap vini aprè 2 zan, sa pa enterese w. Ou fè devwa w, ou ede yon moun, ou ranpli l. E se sa m ap di w ki pwoblèm nan. Nou tèlman ap mete e si, e si, e si, yon pakèt baryè. Gen yon lawsuit, yo sot adrese kesyon an la, yo mande, sa w panse de lawsuit la? Responsab ki se USCIS la di konsa, listen, nou ekipe pou nou pwoteje pwogram nan. Nou gen tout avoka, nou gen tout avoka, nou gen tout moun ki pou la, ki pou ede nou defann pwogram nan. Donk, m pa mande pesonn moun pou worry, sa se djòb pa nou, pou n konnen kijan batay la pral fèt avèk moun ki ap against pwogram nan, avèk yo menm. Devwa w se fè sa w gen pou fè jodi a. Mwen vle di sa ankò. An nou fè yo tande sa rapidman. Devwa w se fè sa w gen pou fè. Sispann, yes, sispann bay tèt ou ekskiz, e si, e si, e pa si. Today, sa vle di jodi a, se sa w genyen. Ou gen opòtinite ke w pa janm te konn jwenn avan. So, nenpòt ki moun ou kapab fè rantre nan pwogram nan, mwen envite w fè l antre. Rès la, kite l pou aprè. Paske pou le moman, se moun yo nou bezwen jwenn opòtinite pou yo kapab antre. Ok, kesyon m nan se, si yon moun ap viv Repiblik Dominikèn, li mete adrès Repiblik Dominikèn avèk nimewo Repiblik Dominikèn, èske y ap? Non, pa bliye, pwogram nan, se pou moun ki ap viv andeyò dèzetazini. Aktyèlman la, youn nan priyorite, gwoup priyorite se moun ki deja Meksik yo. Se yo y ap fè vini pi rapid, pou ki rezon? Paske lefètke yo te deja pran wout la deja, anpil sponsor fokis sou moun sa yo ki andeyò dèzetazini, ki deja fè pakou la deja, yo nan zòn Chili, yo nan zòn Brezil. Si se Sendomeng ou rete, ya, mete adrès Sendomeng ou. Sa di ke se Ayisyen ki andeyò dèzetazini. M tande gen moun ki oblije kite Sendomeng ki retounen al Ayiti, ou pa bezwen fè sa. Se kote w ye a. Se Ayisyen, depi w se Ayisyen, se sa, se sèlman sa ou bezwen pwouve. Ou pwouve ke ou se Ayisyen, ou andeyò dèzetazini. Sèl bagay ki gen nan lòt peyi yo, pa egzanp Lafrans, Kanada, etsetera, sèl bagay ki gen, ou konnen ke peyi sa yo bokou pli devlope. Sa vle di ke, an jeneral, si w an Frans, yo p ap wè w ki pral pran pakou pou al pase nan bòdè pou vin Ozetazini. Se nan sans sa ke priyorite a bay nan kote yo konnen ke mas Ayisyen yo ap deplase pou y al nan bòdè pou yo vin isi. Men, depi se Ayisyen ke w ye, w ap viv andeyò dèzetazini. M pa di ke p ap bay moun ki an Frans lan, non. E pa sa m di, non. Mwen m di w ke pa rapò avèk eta peyi sa yo ki plizoumwen devlope, pa rapò avèk si w pran Sendomeng, si w pran Brezil, si w pran Chili. Ou konprann? Men depi w andeyò dèzetazini, ou gen dwa itilize adrès kote w ye an, epi lè y ap voye papye a ba ou, w ap fè papye de vwayaj ou, ou vwayaje de kote w ye a. De Sendomeng ou vin bò isi, de Ayiti, de Brezil, de Chili. Sèl bagay yo di w, pa pase nan bòdè a, se avyon pou w pran pou w rantre. Se avyon pou w pran pou w rantre, yo pa vle w pase lòt fason. Yes, 1, 2. Kòm ou di sa, e sa m ta mande w la, m ta mande w konsa ke lè moun nan jwenn approval. Yes. Li gen dwa Sendomeng, li pran avyon vin isi. Wi, wi. Wi. Egzakteman. Ok, ok, ok. Ok, men yon moun la, li soti Sendomeng. E sa m te vle konnen, m vle konnen ke si li ka pran avyon Sendomeng. An nou pa pale ansanm. Wi, wi. Ya, sa vle di ke nou wè, nou wè ka li pase dirèkteman Sendomeng. Sa vle di si Sendomeng ou ye, itilize adrès Sendomeng ou pa bezwen pè. Yes. E sa m te vle konnen, m te vle konnen si moun nan Sendomeng, èske l ka. Wi. Li pa bezwen al Ayiti. Li pa bezwen al Ayiti. Paske pa bliye. Egzakteman. O wi, pandan w di sa, pandan w di sa, e trè, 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 an nou tout, an nou tout, an nou prete atansyon silvouplè. E pandan nou di sa, e gen yon moun ki te rele m, vrèman, li Sendomeng, men li pa genyen, e sanble li legal, daprè l di viza l te ekspire, so li di li oblije retounen Ayiti, paske si l al nan èpòt lan, li pa t genyen stati, yo ka ba l pwoblèm. Non, pa ta sipoze non, li di ke yo ka ba l pwoblèm. Ya. Wi, yo ka ba l pwoblèm paske ke si l pa tcheke out. Wi, se sa k fè anpil ladan ap retounen. Ya. Wi. Men si w Sendomeng, ou gen papye w, ya, fè l dirèkteman de Sendomeng. Egzakteman. All right. Ok. All right. Any other, ya, kesyon dèyè a, silvouplè. Yes. Oh, l fèk vini, l fèk vini. Konbyen tan, konbyen tan, konbyen tan? Ann aplodi, ann aplodi. E kilè w rantre, kilè w rantre? 7 fevriye. Konbyen tan pwosesis pa w la te pran? 5 jou. Mezanmi, hein? 16 jou, 16 jou, egzakteman. Ok, mèsi, mèsi. E se sa m ap di nou, kòm nou kapab wè, gen de moun se kèlke zè, gen de moun se kèlke jou, gen de moun se kèlke semèn. Like I said, jodi an, moun ke nou te aplike pou yo an janvye, debi janvye lè pwogram nan fèk kòmanse, se jodi a ke yo reponn yo. Sa vle di ke sèl sa n ap di w, pran yon ti pasyans, se sa yo di nou. Yo di w pa gen enterè pou al remete yon lòt aplikasyon, paske lè sa, w ap twouble yo, y ap poze tèt yo kesyon, kiyès pou yo pran, kiyès pou yo pa pran. Men ide an se ke depi w mete aplikasyon an in, se sa k enpòtan. Lòt bagay mwen di w ankò, si w pa gen tout papye w, ou pa bezwen pè. Kòmanse aplikasyon an. Soumèt aplikasyon an avèk sa w genyen an. Epi aprè, lè papye w vini, ou mete l. Pou ki rezon? Paske dat ou soumèt aplikasyon an enpòtan. Paske tanke w soumèt li, li la, yo wè ke tèl dat ou li ranpli, lè y ap gade dat sa yo, y ap wè egzakteman men ki dat ou te ranpli. So, si lèt bank ou pa ka, poko ka rive, pran yon statement, mete statement lan, epi aprè sa wa mete lèt bankè la. Alright? E, yon lòt kesyon, yes. Yon ti detay, gen moun ki rete nan peyi a, gen moun ki rete, n ap pale de granmoun yo, epi gen moun ki sou kont leta, yo yon ti jan gen enkyetid, yo di ke y ap poze tèt yo kesyon, èske yo menm yo ka fè pati de pwogram nan, èske yo ka aplike pou. Yeah. E, bèl kesyon, bèl kesyon e ki trè enpòtan tou. E, nòmalman, like I said, depi w gen yon estati legal, ou nan peyi an, ou ka aplike. Sepandan, gen sa ke nou rele means tested benefit. Sa vle di ke benefis ke ou resevwa de gouvènman an ki montre ke ou pa genyen kapasite. Paske sa k fè w ap resevwa benefis sa, se paske ou pa gen kapasite. Se nan ka sa a ki bon nou di ou kapab mete aplikasyon an, men w ap oblije jwenn yon lòt sponsor ki pou co-sponsor avèk ou pou kapab bay aplikasyon an pwa. Paske lè ou ranpli aplikasyon, ou yo mande w konbyen kòb ou deside mete, an nou di ou mete 1000 dola, 500 dola, whatever. Epi kounye a yo mande w èske lajan sa a fè pati de sa k rele benefis ki te resevwa pa gouvènman an. Fò w di yes oubyen fò w di non. Ou konprann? Ou gen dwa gen 1000 dola, 1000 dola sa ou genyen an se pa lajan ke gouvènman te ba ou. Se lajan ke w te genyen yon kote, ou gen dwa reponn non lè sa. Men la sèl choz, li enpòtan pou ke nan ka sa yo ou chache yon lòt co-sponsor. Men sa pa vle di ou pa ka fè aplikasyon an. Alright? Men, paske pa bliye, pwogram nan senp mezanmi. Anpil moun ap mete anpil konplikasyon nan pwogram nan ke l pa genyen. Y ap di w, konbyen, m pa gen ase kòb. Tout moun ki rele m, sèl bagay, wi, nou pa gen ase kòb. Ki moun ki di w konbyen kòb yo te mande w? Jiska prezan pa gen ankenn kote yo di w men konbyen kòb pou w genyen. Ok? Sèl sa yo di w, yo di w fò w montre ke w gen mwayen. So, mwayen an gen dwa ke se yon kay, pa egzanp, si w te achte yon kay nan peyi a, ou gen yon kay. Yon kay se yon gwo asèt li ye. Ou gen dwa mete yon papye kay. Si w gen yon machin, yon bèl machin kote w achte, ou fin peye machin nan, ou gen papye machin nan, ou ka itilize machin nan. Medam mwen yo ki gen bèl bag yo, ki achte bag 5000 dola, 10 000 dola yo. Si se bag la, ou gen sètifika, paske lè w ap achte bagay sa yo, bijou sa yo, ou gen sètifika. Ou gen dwa itilize, paske nenpòt sa w genyen ki ka transfòme an cash, ou ka itilize l pou montre ke yes, ou gen mwayen. Se sa ke m di, tout sa n ap tande a, ok, e m di l klè, paske nou konnen m p ap di anyen si m pa verifye l. Tout sa n ap tande de, oh, m pa gen enough lajan, m pa gen enough this, m pa gen enough that, mande kote yo wè l. Paske jiska prezan, yo sèlman mande pou respekte liy de povrete, de guide de pauvreté a. Sa vle di ke lè w gen yon moun, fò w gen at moun, fò w gen 18 000, and so on and so forth. Ale online, annik tape poverty guidelines, epi w ap wè egzakteman nan ki limit. Se sèlman sa yo mande w. Sa vle di ke tout lòt resous ke w genyen ou kapab mete ansanm pou ede yon moun, fòk ou fè l. Alright? Sa vle di ke sispann di, wi, m pa gen dis, m pa gen dat, m pa sesi, m pa sela, paske gen twòp m pa gen, m pa gen, m pa gen, ki pa gen ankenn rapò avèk pwogram nan. Pwogram nan pa gen sa. Se sèlman yon papye ki ba w montre ke ou gen enough resous finansyè pou sipòte yon moun. Ok, eskize. Lè ou anba 18 an, ou toujou teenager, ou pa ka aplike. Men annik ou gen 18 an, èske si ou ka ou jis aplike annik ou majè? W ap pale aplike antanke sponsor oubyen antanke benefisyè? Les deux. Ok, tande. Si ou la isi, antanke sponsor, ou vle aplike pou yon timoun ki anba 18 an, ou kapab fè l, men ou pa ka fè l pou timoun nan sèlman. Fò w fè l avèk yon lòt adilt. Paske pwogram sa a, se youn nan bagay yo klè avèk li, li pa pou sa k rele unacompanyado timoun, children. Sa di ke ou pa ka aplike pou yon timoun ki less than 18 an nan pwogram nan ditou, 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 de pa li menm. Men ou kapab aplike avèk li, avèk yon lòt moun, pou montre ke timoun nan p ap vin pou kont li, l ap vin avèk yon lòt adilt. Sèl bagay ke mwen di w jodi an, yo klarifye, fò ke adilt sa a, fò l gen papye ki montre ke l genyen sa k rele dwa legal pou ke l vin avèk timoun nan. Mentnan, si l pa gen dwa legal, li pa gen sa k rele, sa nou rele bò isi yo guardianship paper a, jodi an, paske nou tèlman jwenn kesyon sa a, nou poze l, nou mande, jodi an yo deklare ke y ap travay pou ke si pa egzanp ou ranpli pou pitit ou ki ann Ayiti avèk yon lòt adilt e ke yo reponn yo, ou gen dwa pran avyon antanke paran. Ou ale nan èpòt la, ou bay randevou nan èpòt la, ou rankontre avè l nan èpòt la, ou retounen monte avyon ankò epi w tou rantre avèk yo. Paske antanke paran, ou gen dwa pou rantre ak timoun nan. Men ou pa ka fè aplikasyon an pou timoun nan sèlman. Trè enpòtan, paske pwogram sa pa pou timoun ki under 18 an si yo pou kont yo. Men yo kapab vini avèk yon lòt adilt. Yon lòt kesyon ankò. Si gon timoun ki nan kolèj, timoun nan li travay, li gen income li, li fè yon avè 20 000 dola oubyen 15 000 dola, li still nan kolèj. Èske li ka sponsor avè w pou pran yon moun? Depi gen resous k ap vini, depi l gen 18 an, premyèman, l adilt. Paske pa bliye, se nou menm k ap di timoun 18 an, timoun 19 an, timoun 20 an, pa bò isi, depi 18 an rive, yo konsidere w kòm adilt. Se granmoun. Depi l gen yon lajan k antre, itilize lajan l lan, mete l kòm yon co-sponsor. Konprann? As a matter se youn nan bagay ke paran yo kapab fè. Lè w gen plizyè moun k ap travay nan kay la, ou gen ti neve, ou gen ti nyès, yo gen yon lajan k ap antre, fè yo tout mete ti papye pa yo a, lè sa, dosye w la gen plis sipò. M gen enpresyon, jan w pale an, se yon ekran yo ta mete nan Boston. Paske se perèz, se pa vle moun nan pa ta vle. Ki moun pa ta vle? Se sa k fè m vin la, se sa k fè m pa, nou wè m pa vini chak jou. Sa k fè m pa vini chak jou, se paske m bezwen pran tout enfòmasyon pou m ba nou egzakteman jan l ye a. Se sa k fè ou menm k ap swiv, pataje l avèk yon lòt moun, fè moun nan tande l. Paske mwen menm mwen p ap ba ou enfòmasyon ke mwen pa genyen de source sûre. Avan m vin la avèk nou, se egzakteman downtown m soti la. M sot nan sa k rele JFK Federal Building, nan ki meeting m sot avèk li? Nan meeting avèk USCIS, tout lòt gwo chèf yo ki pou ban nou enfòmasyon ke nou bezwen de source sûre. Se sa k fè ou menm k ap tande, tande enfòmasyon ke mwen di ou mèt fè l konfyans. Paske m p ap ba w anyen ki pa sa. Pataje l, di youn lòt, youn di lòt, pou nou retire laperèz. Paske pwogram nan pa gen anyen pou fè w pè. Se yon pwogram ki trè senp e se premyè fwa nan listwa nou, nou jwenn pwogram konsa. Donk, piga w se aprè 10 an, 20 an pou w ap di m konsa ke, oh mezanmi m regrèt, m te jwenn mwayen, m pa t fè l. So, ankò yon fwa, se yon pwogram ki trè senp, dans la mesure ke w kapab montre ke w gen financial support, ou pa bezwen konn moun nan, ou pa bezwen paran moun nan, ou kapab ranpli pou li. Ok? Alright, pa gen okenn kesyon ankò? Yes. Ou eklèsi nou, nou vrèman gen yon ide de Pwogram nan, egzakteman. Se djòb nou sa, se djòb nou sa pou nou kapab pote bon sous enfòmasyon pou ou menm, pou ke w kapab pran bon desizyon. So, ou menm k ap tande m jodi an ki vle sponsor, ki still gen kesyon, rele nou, paske nou ta renmen, paske gen yon moun ki, ke nou rele, ki rele nou an Ayiti, li di m tonton l, li ta renmen tonton l ranpli pou li, men tonton l pa konn sa pou l fè. Guess what? Nou eksplike tonton an, e kounye a tonton an fè aplikasyon pou li. Paske m pa ta renmen pou just paske ou gen yon ti dout, epi ou pa ranpli. Lòt bagay m ap mande tou, se biznis yo. E m wè Dona la, e biznis ou an, Dona, e kamera BCNN kapab yon sponsor. La seule chose, ou menm antanke endividi ki responsab li, ou kapab, se ou pou ap ranpli l, men lè w rive nan kote kiyès k ap fè l la, ou mete non biznis lan, epi depi w gen tak, ou te ranpli taks ou, depi w gen yon kanè bank de biznis lan, ou kapab itilize sa kòm mwayen ki sponsor. Ou menm pastè m yo, mezanmi pastè m yo, nou konnen m renmen nou anpil. Ou gen yon gwo mwayen pou fè yon diferans nan lavi fidèl ou yo. M gen anpil fidèl k ap vin bò kote m. Lè yo mande m, di nan ki legliz ou mache? M di tanpri, al kot pastè a, di legliz lan kapab osi sèvi de sponsor pou kèlke manm nan legliz la. M pa voye nou al batay avèk pastè yo non, tanpri, paske nou konnen bagay la, ou konprann? Men m bezwen ba nou ankourajman. Sa di ke si w gen yon biznis, si ke w gen yon enstitisyon, ou gen yon òganizasyon, ou kapab ranpli pou moun avèk, depi w fè taks ou, depi w gen yon papye bankè ki montre ke w gen asèt, ou kapab ranpli pou yon lòt moun. Mezanmi, m pa konn sa pou m di nou ankò. Pa bliye, se sa m di nou la. Se sa m di la. Se sa m di ankò, e ankò, e ankò, e ankò. Lè w ap ranpli pou moun nan, ou pa oblije pran moun nan anba responsablite w. Sèl sa ke w gen pou fè, se sa, e se youn nan pa bò isi an. Nou gen plizyè moun ke nou ranpli pou yo, nou pa menm konn moun yo. Ok? Sèl sa m fè, mwen mande. Èske w kapab ban m yon non yon moun isi Ozetazini? Lè w vini ke w ka al desann lakay li. So, kounye a lè w ban m telefòn moun nan, m ap rele moun nan. Yon staff mwen ap rele pou di, ok, entèl entèl di ke li ta renmen vini. E ke ou di ke w ap pran moun nan. Èske w kapab ban m garanti ke w ap pran moun nan lakay ou? Sa di ke se sèlman dosye kay lan, paske nou konnen kay isi se yon bagay tèt chaje. Kou moun nan rantre, kòm ou di w, moun nan gen dwa aksè avèk tout benefis. Pa bò isi, erezman nou konnen manje pa chè. Lè m di manje pa chè a, pa manje nan makèt yo non, gen plen manje. Gen sa k rele, menm tout legliz yo gen sa k rele food pantry. Sa di ke moun nan ap jwenn bagay pou l manje. Lè w soti nan chalè Ayiti an, ou vin pa bò isi, ou jwenn diri, ou jwenn pwa, ou jwenn bagay moulen, w ap ka kwit manje, pa vre? Sa vle di kisa? Sa m vle retire nan tèt nou, se ide de fardo a. Se kòmsi nou pa oblije panse ke se yon fardo l ye sou do nou pou nou rantre yon moun. Ou konprann? Si legliz la rantre moun nan, sèl sa legliz la gen pou l fè avan ke l siyen pou moun nan, mande moun nan, ki moun ou genyen, ki kote moun nan ye. Dayè, moun nan pa menm bezwen vin nan menm eta avè w. Nou gen moun k ap antre la a, se California y prale. Moun nan pa bezwen vin nan eta avè w, menm eta avè w. Sèl sa moun nan bezwen, moun nan gen bezwen yon adrès ki bò l prale lè l rive Ozetazini. Epi moun nan legliz yo, plen moun nan legliz la ka resevwa moun yo tou. Egzakteman, legliz yo tou. Youn ta sipoze ede lòt. Egzakteman, legliz yo, nou, e. Biznis la, èske li oblije ke li gen yon, kòmsi yon kòb down ladan l dirèkteman? Kòb biznis lan, si w pa yon biznis la, kòman w fè? Taks, depi w gen taks. Fò gen taks. Paske fò gen yon mwayen pou pwouve ke ou gen yon lajan. Ou konprann sa m di w la? Se sa k fè lè w ap fè biznis isi, li enpòtan pou w ranpli taks, paske ou ap toujou bezwen sa pou jistifye ke biznis ou an, ou konprann, li la. Men si w gen yon biznis li gen 30 an, li gen 40 an, lè fini ou pa gen okenn taks, ou pa gen anyen pou pwouve, ou pa ka pwouve anyen. Yes. Lòs sèlman. Eskize m wi. Nou genyen, hein? Not at all. Se sa m di. Ou pa oblije gen kòb sou kanè. Ok? Wi, wi, non, se sa m ap di. Paske gen anpil moun ki di m konsa ke, oh non, m pa gen tout kòb yo mande m nan. Mande yo kote yo ale, ki kote yo wè yo te mande yo kòb. Ale li tout aplikasyon an. Pa gen okenn kote yo mande w gen kòb. Sa yo mande w, se ke w kapab pwouve ke w genyen yon mwayen. Si biznis la ap mache, biznis la ap mache, ou gen taks biznis lan, ou antre avèk taks biznis lan. Men ou pa oblije gen 10 000 dola sou kanè w, 5 000 dola sou kanè w. Gen yon moun ki rantre 4 moun, konbyen kòb li gen sou kanè l? 500 dola. Ki estati l? TPS. Gen moun ki rantre 7 moun ki gen egzakteman 4 000 dola sou kanè yo. Egzakteman. Epi ki estati l? TPS. Moun TPS mwen yo ki nan peyi a, k ap travay, ou ka rantre moun tou depi ou gen TPS la. Ok, so se sa m ap di w, kèlkeswa estati legal ou genyen, ou kapab antre. Mezanmi, mwen kontan dèske nou te kapab gen ti, ya. Èske gen moun nan tou ki pa gen pasyans? Moun nan gen 2 semèn, non mezanmi poko ekri m. Wi. Ki men si? Malerezman, yo di yo pa ka reponn kesyon sa. Yo di sèl bagay, mwen di w, moun ke reponn jodi a, gentan gen 1 mwa, paske nou fè l depi nan 10 me janvye, jodi a 16. Sa di ke l fè 1 mwa, prèske, ya, depi 10 janvye, se jodi a yo ba n repons. Janvye, gon fanmi ki rantre nan legliz Washington, yo 3. Egzakteman. Sa vle di ke se pasyans, nan jwèt sa, se sèlman sa k ede w, se ke fò w pasyan. Depi w mete aplikasyon an, se pa lotri. E ankò yon fwa, se pa lotri, sa pa vle di ke ou sa soti, sa pa soti. Tout moun ki nan aplikasyon an, si yo pa refize w, ou sipoze ka pase. So se pa lotri. Se sa k fè m envite kominote a, se moman sa pou nou montre sa k rele solidarite. Sa di ke si w ap travay, ou gen yon bon djòb, ou gen kay, ou gen machin, ede yon lòt pou ke yo kapab fè aplikasyon an. Ankò yon fwa, mezanmi, mèsi, mèsi. Fòk nou kanpe. N ap wè aprè, hein. Yon dènye kesyon. Ann fin fèmen, epi aprè sa m ap pran kesyon pa w la. Ok? Alright. So nou di tout moun mèsi. Se Doktè Gabo de IFES USA. Alright? Yes.